Parece que ninguém queria que vocês fossem ouvindo. Gen moun ki pa t anvi tande l. Você já se deve ter se sentido assim. Defwa ou ka santi nan moman konsa. Em algum momento da sua vida. Yon moman nan lavi ou. Que ninguém queria me ouvir. Pa gen pyès moun anvi tande w. Ninguém me dava ouvidos. Yon moun pa gen pyès moun ki anvi tande w. Algum de nós. Nan anpil nan nou. Sequer as pessoas nos enxergavam. Defwa nou bezwen moun tande nou. Mas quando Jesus veio, Men Jezi, lè l vini, ele trouxe com ele li amen touche mesye a. A cura para aquele homem. E li geri mesye a. Aquele homem não enxergava a luz. E mesye a li kòmanse wè limyè. Ele não tinha nascido assim. Li pa t fèt konsa. Ele estava sem ver a luz. Li wè limyè kounye a. Mas Jesus é a luz. Men Jezi, amen, se limyè. E ele vai brilhar na sua vida. E li pral, amen, limen nan lavi w. Mas tem uma condição. Men gon kondisyon. Que você coopere com ele. Ke ou menm ou dwe gen lafwa nan li. É muito simples. Ou dwe konprann, se senp sa. Quando nós cooperamos com ele, Lè n kopere avèk Bondye, ele faz um milagre em nossas vidas. L ap fè mirak nan lavi. Ele vai fazer um milagre na sua vida. L ap fè mirak nan vi w. Eu sei que a minha voz está chegando muito longe. Mwen konnen vwa m ap ale byen lwen. Há um silêncio neste momento, neste país. E gon silans k ap pase nan Kafou kounye a. Mas o silêncio E silans sa é para que a voz de Deus se pou vwa Bondye chegue no seu coração nessa tarde. Kè moun, amen, k ap bay pwoblèm. Porque pelas.